Bonjou, bonswa, sa pral depann a ki lè w ap gade videyo sa. Nou salye ou e nou swete ke w ap pran ti tan, ke n ap espere ki p ap twò long, pou ka gade videyo sa ansanm avèk nou. E objektif la se jis pou nou ka nouri lespri nou. Nou konnen nou gen lachè, nou gen kò sa ki nesesite pou nou fè egzèsis ansanm avèk li, pou nou ka kenbe l dyanm. An menm moman tou nou gen lespri a ki nesesite tou pou nou ka nouri l, pou nou ka fè egzèsis. E egzèsis sa yo, sa pral depann nan ki domèn ke w ye, ou ka fè l nan plizyè fason. Ou fè l atravè la lekti, ou fè l atravè la meditasyon, ou fè l atravè diferan kalte bagay ki ede pou lespri ou devlope. Men, youn nan bagay ke m panse ki se objektif nou antanke moun ki kwayan, se pou nou pase di tan a keksyone Labib, pase di tan a keksyone sa k ap antre yo. Jan Labib di, sonde espri yo pou n ka konnen si yo soti nan Bondye. Se sa fè objektif videyo sa yo, ke nou pral fè yon seri de videyo, se jis pou nou ka ansanm wè kòman ke nou ka renouvle lespri nou, paske si nou vle restore espwa, nou sipoze dabò kòmanse pa renouvle lespri nou, panse yon lòt fason, stimile sèvo nou yon fason ke pou nou wè kòman nou ka inove. Gon videyo m t ap gade, sa gen kèk tan m t ap gade li, jan nou ka wè a, videyo sa se yon pastè ki ansanm avèk fidèl li yo, e yo gen, m pa t janm reyalize ki boutèy ke yo te genyen an, jiskaske pastè a di se Prestige. Nou konnen Prestige se yon byè an Ayiti, e yo leve Prestige yo anlè, e yo p ap desann Prestige yo devan pèsòn. Leve prestij mwen. Chak moun gon jou. Mwen menm jodi a m vle reklame jou pa m nan. Mwen pa ka desann prestij mwen devan moun ankò. M pa ka tann moun ankò. Videyo sa fè m panse avèk yon bagay ke ase souvan nou di nan le christianisme oubyen moun ki pwotestan oubyen kretyen an Ayiti yo di sa. Yo di nou se kretyen m p ap desann tèt mwen oubyen m p ap bese tèt mwen devan pèsòn. Sa se yon bagay ke nou di ase souvan e m ale peze lè nou di sa, m p ap bese tèt mwen devan pèsòn e m ap konpare li ansanm avèk ki vèsè Labib ki di sa? Oubyen ki kote nan Labib ke nou jwenn ide ke antanke moun ki kwè oubyen moun ki kwayan oubyen antanke kretyen nou pa sipoze bese tèt nou devan pèsòn? E m ap reyalize, ok, e si pou nou ta restore espwa, èske nou pa ta sipoze panse a ranplase ògèy, sa vle di ke retire ògèy, epi tou mete vizyon? Kalte ide ke mwen se kretyen oubyen m se moun k ap sèvi Bondye, m p ap bese tèt mwen devan pèsòn nan, e èske l fè plis byen oubyen èske l fè plis mal? E èske l biblik? Èske l se yon prensip biblik? Èske l se yon bagay ke Bondye di nou pou nou kiltive lakay nou? E èske li pa nan yon sans fyète? E yon lòt fason ke nou ka di fyète, se ògèy. Èske ide ke mwen p ap bese tèt mwen devan pèsòn nan, èske si nou gade peyi nou kote l ye kounye a la, èske se pa sa ki fè ke w ap wè anpil moun y al nan yon legliz, yo pa renmen fòm tèt pastè a, oubyen yo pa renmen yon bagay ke pastè a di yo, olye pou yo chita ansanm pou yo travay, pou yo wè kòman ke nou ka jwenn yon solisyon oubyen yon antant, moun nan kite, e li ale avèk yon gwoup de moun, e l kòmanse legliz pa l. W ap wè ke pastè pa ka travay avèk pastè. Èske se pa menm ide ke m p ap bese tèt mwen devan pèsòn nan ki fè ke ou ka menm wè yon moun anndan legliz li kanpe, li pral fè yon solo oubyen li pral fè yon lekti, men li wont pou l moutre tèt li kòm etan yon moun ki pa konn li, pa egzanp, paske nan peyi nou gen anpil moun ki malerezman ki pa t gen chans pou t al lekòl, ki pa konn li. Men akoz de ide ke antanke kretyen mwen pa sipoze bese tèt mwen devan pèsòn nan, ta oblije fè l mete tèt li nan yon sitiyasyon kote ke l pito kanpe devan moun yo, kenbe chan desperans lan tèt anba, olye pou l ta jis admèt ke li fè pati de moun ki petèt ki pa konn li yo. Èske ide mwen se kretyen mwen p ap bese tèt mwen devan pèsòn nan, li pa fè nou plis mal ke byen? M panse nou gen kèk vèsè, e se sa fè sijè nou vle debat jodi a la. Nan ide pou nou restore espwa, kòman ke moun ki kwè yo, e m p ap pale de moun pwotestan oubyen kretyen sèlman, m ap pale de moun ki kwè, paske se pa kesyon de atribiye tèt ou avèk yon gwoup, relijye ki moutre ke w kwè. N ap pale de moun ki kwè yo, moun ki espirityèl yo. Kòman ke nou ka travay nan rekonstriksyon peyi a, nan renouvle lespri a pou nou ka retire ògèy epi tou mete vizyon. Retire ògèy, mete vizyon. Paske ògèy se ke m p ap bese tèt mwen devan pèsòn, menm m pa konn sa m ap fè a, m pa gen okenn ide de kote m prale, se mwen k dirijan, m pa gen anyen, m pa gen fòmasyon pou sa, m pa menm konn sa m ap fè a, men m p ap bese tèt mwen devan pèsòn, sa vle di ke m pa pral mande lòt moun èd, m pa pral mande moun asistans, m pa pral mande entèl fè lekti a mwen pito, malgre m wè l ka plis fè lekti a, nou p ap bese tèt mwen devan pèsòn. Kòman nou ka retire ògèy sa yo e mete vizyon pito? Gen kèk vèsè biblik ke m ta renmen pataje ansanm avèk ou. E vèsè biblik sa yo, pa egzanp, nou gen Sòm 3. Nan Sòm 3, w ap wè kote David ap pale. Gen youn nan vèsè yo, li di konsa, Men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap fè m genyen batay la, ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Gen anpil vèsè ki pale kote ke Bondye p ap kite nou atè, l p ap kite nou wont. Men, ide ke mwen menm avèk pwòp kouraj pa m, avèk pwòp fòs pa m, mwen p ap bese tèt mwen devan pèsòn akoz mwen se kretyen, èske l pa koz plis mal ke byen? Èske l pa anpeche yon espri de travay ansanm? Se sa fè jodi a la, pandan n ap pataje vèsè sa, nou sot moutre w Sòm 3, ki se yon vèsè ki di kote ke men ou menm Senyè, w ap toujou pran defans mwen, w ap fè m genyen batay la, ou p ap kite m wont devan lènmi m yo. Sa moutre wòl Bondye plis ke wòl pa m. Li pa moutre pouvwa pa m oubyen li pa moutre kapasite pa m non, men li moutre kapasite Bondye. Jak 4, vèsè 10, se yon vèsè ke m panse nou sipoze abitye avèk li, ki di konsa, Desann nou devan Bondye, Bondye va leve nou. Pyè, ki se youn nan apòt Jezi yo ankò, li te di nan 1 Pyè 5, vèsè 6, li di, Se poutèt sa, soumèt nou devan Bondye ki gen pouvwa a, konsa l a leve nou lè pou l leve nou an. Lè pou l leve nou an. L a leve nou lè pou l leve nou an. Sa vle di ke gen yon pwosesis ke nou sipoze pase ladan l, yon sòt de pwosesis de rafinman, yon pwosesis kote ke li ap transfòme nou, l ap mete nou nan yon preparasyon oubyen l ap mete nou nan yon nivo kote ke nou prè pou l leve nou. Men ankò li moutre ke se li ki fè sa, se pa nou menm. Se sa fè apot Pòl te pale ankò, li te di nan Efèz 2, vèsè 8, 9, li di se paske li renmen nou ki fè li delivre nou. Nou menm ki mete konfyans nou nan li, se pa sa pa sòti nan nou menm, men se yon kado Bondye ban nou. Non, nou pa fè anyen pou sa, konsa pèsonn pa ka vante tèt yo. Ankò yon lòt vèsè ki montre ke se pa nou k fè anyen nan sa. Men se Bondye ki fè sa, sa vle di ke pèsonn pa gen anyen ke yo ka vante tèt yo pou kote ke yo te di, gade, gade kote m ye, gade kijan w wè m nan, men kisa, men kisa m fè, se paske m fidèl, se paske m travay, se paske pa gen anyen ke w fè pou sa, men se Bondye. Sa vle di ke èske sa yo pa ale okontrè de ide kote ke m se kretyen m pap bese tèt mwen devan pèsonn nan? Oubyen m se kretyen m pap mache tèt bese? Vi kretyen an, li ta prèske montre kòm etan se yon vi ou ta sipoze gen yon imilite lakay ou, ou ta sipoze humble, ou ta sipoze se pa mache tèt bese devan moun non, men ou ta sipoze prèt pou w bese w yon fason ke pou w ka sèvi lòt la, pou w ka tande lòt la. Kote ke w ap wè gen de seri de moun ki ka nan legliz, si se pa yo yo rele pou fè solo a, oubyen si se pa yo yo rele pou fè lakòlèt la, oubyen pou fè lekti la, sèvis la pa byen pase. Si se pa yo, ou ka wè yon gwoup de pastè chita la, si se pa yo yo te bay pou fè mesaj la oubyen pou bay, pou pwononse pawòl benediksyon nan fen sèvis la, sèvis la pa bon. Èske ide sa ke petèt nou kenbe li akoz de yon ògèy ke nou genyen, akoz ke swa nou pwotestan oubyen nou kretyen ke nou pap mache tèt bese, èske li pa anpeche inyon fè lafòs ke nou ta sipoze genyen nan peyi Dayiti a? Se sa fè, pandan nou nan yon tan kounye a la ki se yon tan, m te ka di avèk sa k ap pase kounye a la, nou nan yon tan kote ke nou gen yon dezyèm chans, yon chans pou nou rekòmanse, yon chans pou nou repanse tout bagay, m te ka di. Repanse relijyon, ekonomi, repanse leadership peyi a, repanse a edikasyon, tout bagay. M panse pandan n ap panse sa yo, li se yon priyorite pou nou wè kòman ke nou ka retire kèk bagay ki pa bon, pou nou mete kèk bagay ke nou panse omwen ki ka itil nou. Pami yo, retire ògèy, epi tou mete vizyon. Gon yon vèsè m ta renmen pataje ansanm avè nou. Li se nan Pwovèb, Pwovèb 4, vèsè 25, 27 la. Li di, Gade dwat devan ou. Paske lè n ap pale de, lè yon moun ap di, ok, m se kretyen, m p ap mache tèt bese, m p ap mache tèt bese. Men ki ide nou ta wè ke nou ta sipoze adapte pito, oubyen pran li nan nou pito. Pwovèb 4, vèsè 25, 27, li di, Gade dwat devan ou. Kenbe je ou fikse sou chemen ki dwat devan ou an. Chache konnen byen sa w ap fè. Konsa tou sa w ap fè ap mache byen pou ou. Pa vire ni adwat ni agoch, pa lage kò ou nan fè sa ki mal. Vizyon. Gade dwat devan ou, gade kote ou pwale a, gade objektif la devan ou e pa vire ni adwat ni agoch. Chache konnen, chache konnen, chache konnen. Lespri ou toujou ap medite sou sa w ap fè a, toujou ap inove, toujou ap renouvle, yon fason ke pou ou ka, tout sa w ap fè pou l ka mache pou ou. Gen yon lòt vèsè m ta renmen pataje ansanm avè nou. Se Detewonòm 28 vèsè 13. E li di, Senyè a mete nou devan, nou p ap janm dèyè. N a toujou anwo, nou p ap janm anba. Men se depi nou suiv tout lòd Senyè a, Bondye nou an, depi nou fè tout sa li mande nou fè jodi a. Pou siksè a rive, pou w ka toujou anlè, pou w pa anba, pou w toujou devan, pou w pa dèyè, se pou w fè egzakteman tout sa ke l mande pou w fè. E men youn nan bagay, Labib di Dieu est esprit. E piske Bondye se espri, sèl fason ke w ka kominike ansanm avèk li, se pou lespri w konekte ansanm avèk li, se pou lespri w toujou ap renouvle, paske li menm li toujou gen konesans li yo k ap vin jwenn nou, li toujou gen yon volonte pou l bay, e sèlman nou menm ki anba nou toujou sipoze gen yon preparasyon pou nou resevwa. Li enpòtan pandan ke n ap avanse vè yon lòt, yon lòt kalte vi, yon lòt kalte sistèm, yon lòt kalte bagay k ap fèt nan monn sa, li enpòtan pou nou wè kòman ke nou ka retire ògèy e mete vizyon. Retire ògèy ki anpeche ke pou nou travay ansanm nan. Retire ògèy ki anpeche pou youn ap kenbe men lòt la, men mete vizyon. Lè w wè kote w prale a, lè sa frè ki bò kote w la, w ap wè ki wòl pa l nan kote w prale a. Ki wòl pa w nan kote li menm li prale a. E ki wòl nou tout ansanm jwe nan vizyon ki devan nou an. Retire ògèy, mete vizyon. Se sa n ta renmen pataje ansanm avèk ou jodi a. Nou swete ke ou pran mesaj sa yo ti mòso pa ti mòso pou nou wè kòman ke nou ka renouvle lespri nou. Paske fò renouvle lespri nou yon fason ke pou nou ka restore espwa. Restore espwa paske espwa fin pèdi. Ann renouvle lespri nou. Mèsi paske w te koute mesaj sa. Bye bye. Objektif mesaj sa yo se pou ansanm pou nou aprann dechifre pawòl la. Paske ase souvan gen moun ki gen Bib nan men yo, yo ouvè Bib la, yo li Bib la, oubyen yo tande yon lòt moun k ap esplike yo Bib la. Men ase souvan gen opinyon pa nou ki domine sou sa Bib la di. Nou p ap janm ka lonje dwèt sou yon moun kote ke nou di moun sa a konn tout sa Bib la di, men gen yon enperatif pou ansanm pou nou dechifre Bib la e ouvè li nan yon fason kote ke n ap gade nan yon miwa. Lè m di n ap gade nan yon miwa, kote ke n ap wè reflè tèt nou nan miwa sa a, pou n wè kisa Bib sa a, kisa liv sa a, kisa ekriti sa yo di de nou, kisa l pale ak nou menm, yon fason ke pou nou pare tèt nou pou l'œuvre du ministère. Nou envite ou abòne ak paj nou an, se pa pou w ka gade nou oubyen pou w ka tande nou non, men pou ansanm nou ka aprann. Paske m panse li nan yon tan kote ke nou sipoze aprann. Pawòl la di pèp mwen ap peri akoz yo manke konesans, e Jezi te di a disip yo w ap konnen verite a e verite a va rann ou lib. Nou bezwen libète e nou bezwen lavi. Sa vle di ke nou bezwen konn verite a e nou bezwen gen konesans. Ansanm, ann ale kote nou konnen ke verite a ye a. Ann ale kote ke konesans lan ye a. An nou li, an nou aprann, an nou aprann dechifre pou nou wè kòman ke nou ka pare tèt nou pou bòn zèv.